Byenvini nan Parlons de Business. Mwen se Feradi Jean Joseph. Parlons de Business se yon espas evolisyon pou ou menm ki ta renmen konn plis apwopo de biznis, ki ta renmen kòmanse yon biznis men ki pa konn kòman pou li kòmanse. Epi moun ki ta renmen jwenn plis estrateji kòman pou yo monte biznis yo. Donk si ou ta renmen fè pati de fanmi an, abone w a chanèl sa, FJJ. Jodi a nou pral pale de kreyativite nan biznis. Se yon sijesyon ke yon moun te fè m sou paj Instagram mwen, li rele Nia. W ap wè paj Instagram li an la, w ap wè tout enfo li yo. Si ou ta renmen konnen apwopo de fotografi, li gen positive vibes sou paj li an. Kreyativite se yon faktè ki esansyèl nan biznis. Se li ki pèmèt ou diferansye yon biznis avèk yon lòt. M ap pran egzanp konpayi sa a ke nou tout konnen ki rele Apple. Li fè iPhone, iPad, AirPods. Donk se gras a kreyativite li an ke li vin konpayi ki pi inovatris pandan 11 lane swivi swivi. Kounye a, ki enpòtans kreyativite genyen? Kreyativite pèmèt ou konbine gwo ide, li ouvè pòt opòtinite komèsyal, epi li pèmèt ou nan konpetisyon avèk lòt antrepriz, epi kreyativite se sa ki ba w mwens difikilte pou satisfè kliyan w yo. Souvan, yo konfonn kreyativite avèk inovasyon. M ap di nou, kreyativite ak inovasyon se pa menm bagay ditou. Kreyativite se sa ki pèmèt sèvo w pwodui on ide, inovasyon se lè ou itilize ide sa pou l pote on chanjman nan antrepriz ou. Kounye a, kòman pou pote kreyativite nan biznis ou? Premye bagay pou fè se defini objektif ou. Paske chak biznis diferan, ou te gen dwa bezwen kreyativite a pou yon bèl espas, yon pi bèl espas, yon pi bèl kilti nan antrepriz ou. Epi, mete estrateji ou yo. Fò w konn ki lè ou pral itilize brainstorming nan. Brainstorming se lè ou gwoupe kolaboratè ou yo, moun k ap travay avè w yo, pou yo reflechi sou yon sèl ide, pou yo pwodui anpil ide sou yon sèl sijè ke ou ba yo, pou w te ka jwenn yon solisyon a pwoblèm ou, oubyen plis kreyativite nan biznis ou. Answit, fòk ou toujou vle ke kolaboratè ou yo poze kesyon. Lè konsa w ap konn nan ki stad, nan ki nivo ke yo konprann objektif ou avèk kreyativite sa ke w mete sou pye a, E ou te ka menm jwenn on pwoblèm ki te genyen nan kreyativite sa ke w te ka rezoud alèd de kesyon sa yo. Kounye a nou pral pale de teknik kreyativite ki genyen. Fò w reflechi sou pri pwodui ke w ap vann pwodui w yo. Dezyèmman, fòk ou reflechi a konsepsyon pwodui a. E anbalaj la, lè moun nan ap pran l, li pral lakay li, sèvis ou an, e sitou espas kote ou mete pwodui sa yo. Espas lan trè enpòtan, se li menm k ap ensite kliyan an vini, jan li fèt, jan li prezante ba li. Mwen swete ou te kontan gad ti videyo sa, mwen swete ke li te ede w tou, li te ouvè je w. Si mwen manke yon bagay, pa ezite kòmante, paske nou youn ap ede lòt. M ap fini chak videyo m yo avèk im nasyonal lan, paske mwen fyè ke m se ayisyèn e ke m ap fè videyo sa pou m pote ba nou, pou mwen edike pèp mwen an. Mèsi e a la pwochèn. Se pou n mache.